Epi medam nou chanje faz. Bagay la pral grav wi. Depi yon nèg pa ka okipe nou, lage pa itil la. Jezi! Ay, mwen te m rele blan, m fè blan fon priyè, frè. Kaleji promo. Bay parese a vag. Labib di gason dwe pran swen fanm nan. Epi renmen fanm nan. Menm nou pa bay la di fanm tèlman fanm menm panse gason li ye, fanm nan fè tatou, fanm nan damou, fanm nan kriye, fanm nan moute do kay. E respekte yo di w respekte gason. Yo pa voye w al damou gason. Bib la pa di w renmen gason ni damou gason. Bib la di w respekte gason, gason menm ou ka damou, ou ka marye, ou ka tout bagay. Ou mò w damou, w ap fè tatou, w ap kriye, w ap moute do kay, voye kò w anba. M renmen l. Bib la te di pou renmen. Oh oh, w apèn fè fot. Fanm damou, fanm ap ekri powèm, fanm ap fè tatou, fanm ap moute do kay voye kò l anba, fanm ap kriye pou relasyon. Nan ki renmen w te ye? Kaleji promo. E pa okipe yo di pou yo okipe w pran swen w, ou dwe respekte. Epi sak bèl la gason k al koze a fanm lan ou moutre nèg la ou pi renmen l pase nèg la k al koze avè w ou gen plis lanmou. Ou te gen lanmou konsa pou w pa t al koze?